Mwen an reta prèske 3 minit. E m mande nou avan tou mil eskiz, mil eskiz. E non mwen se Jeff, e mwen se youn nan fondatè de Awaken Foundation. M konnen ke gen anpil nan nou menm la ki gen anpil kesyon, sitou sou le fèt ke fondasyon sa, li, laplipa de sa nou mete deyò a, se an anglè ke l ye. E ke jodi a, mwen vini, se pou m montre nou ke non sèlman nou pale kreyòl, e ke nou la osi pou pèp nou an ki konprann kreyòl la plis ke lòt langaj. E jodi a, nou pral fè 30 minit pou nou pale egzakteman de vizyon fondasyon an e poukisa nou kreye e osi ki sèvis ke nou pral rann popilasyon an jodi a. Premye bagay lan, se ke, jan m esplike nou an, non mwen se Jeff, mwen fèt Ayiti, e mwen grandi an Frans. Mwen vini lan Boston trè jèn, m te gen prèske 15 an. E depi lè sa a, bon, m ap viv isit lan Boston. Mwen fè yon degre lan radyoloji e mwen depi, bon, m pral gen petèt 2 zan depi ke m pa travay ankò lan sa k rele interventional radiology e ke mwen dedye tèt mwen plis anba fondasyon an e osi pou m kapab rive a destinasyon lan ki kote nou ta wè peyi nou an sipoze rive jodi a. Fò mwen di nou ke mwen renmen Ayiti depi lontan. M pa t konn pou ki rezon m te renmen l, men m sonje lè m t al Ayiti, m kwè ke se te an 2001 oubyen 2002, avèk papa m pou la premyè fwa. Bon, m te kòmanse, m te renmen peyi an. M te vin renmen peyi an. Menm lè m te wè povrete, men m te wè yon jwa anndan kè pèp nou an, kote ke m pa kwè ke m janm wè l nan lòt peyi, ke m viv an Frans, jan m di nou an, m viv isit, menm lè moun yo lan mizè, men yo enb, e gen de moun ki enb, gen de moun ki, ou wè kè yo pur, e ke se mizè a defwa ki fè ke nou oblije fè aksyon. E m p ap di nou manti, mwen konn ayisyen akoz de paran m. Paske yo pa janm pale reyèlman franse avè m. Se plis kreyòl ke yo vle ke m te konprann, menm lè ke yo pa t vle ke m pale kreyòl. Men yo te vle ke m konprann ke men ki kote m sòti. E manman m se te yon moun ki te reyèlman entèg, se te yon moun jis, yon moun dwat. Manman m rele Marie Nathalie Solange de rejyon ki rele Okay, an zòn Tòbèk. E papa m se yon natif de sa k rele Leyogàn. E m al Leyogàn pou la premyè fwa, m rankontre grann mwen e ke, waw, tonbe amoure de peyi a, man. Tonbe amoure de fanmi m, man. Men anfen, sa se mwen menm, se kote m sòti, men ki moun mwen ye. Men gen yon bagay ki enpòtan ke m ta vle premyèman fè nou konnen. Gen yon bagay ki rele miskonsepsyon. Miskonsepsyon an, se lè w al lekòl e ke yo fè w konnen ke men ki sèl fason pou w rive nan lavi an. E si w pa swiv li, ou p ap janm rive anyen. E m ap di nou yon bagay, Ayisyen fou pou edikasyon. Pa bliye ke se premye peyi dans le monde entier ki enstitiye ke tout timoun nèt sipoze ale lekòl. Li pa t gen anyen a vwa avèk ni Lafrans, ni Lamerik k ap devlope, paske nan epòk sa, li potko lwa pou yo, men se te lwa pou nou. Se ki vle di ke konesans, se te youn nan apwòch ki te pi tanjib pou Ayisyen. E ke jou jodi a, youn nan pèp ki pi ilitre, se pèp nou an. Pou ki rezon? Alò, men miskonsepsyon an. Gen yon mo ki toujou di w ke tout chemen mennen a Ròm, men li gen yon lòt anotasyon dèyè l ke m pa pral ladan l. Men m ap pran li paske tout moun konnen ti tèm sa a. Tèm lan se ke tout chemen mennen a la reyalite. Trè senp. Ou gen dwa aprann yon bagay jodi a, si l pa aplikab nan lavi w, li pa reyèl. Èske sa vle di ke l pa reyèl vrèman? Ou èske sa vle di ke lanviwònman kote w ye a, li pa aplikab? Sa, li gen dwa yon posibilite. Men lareyalite, se ke lè w aprann yon bagay, fò l ka sèvi w demen. E lè l sèvi w kounye a, se li menm ki pral vin yon pilye, yon poto pilye pou ou menm, pou fondasyon de karaktè w. E m kwè ke jou jodi a, fondasyon sa rive nan yon moman kote ke li mande tèt li pou ki rezon pèp ayisyen ap pase mizè jodi a. E ke lè nou vin konnen egzakteman pou ki rezon pèp la ap pase mizè, m ap di li an petèt 5 minit, 5 minit sèlman m ap di nou pou ki rezon pèp lan ap pase mizè. Epi aprè, nou pral fè de seri de klas kote ke m pral ba nou non sèlman de pwen de repè e de liv ki istorik, kote ke ou pa menm gen dwa konnen yo, ki pral demontre w egzakteman sa m di w lan. So, premyèman, fò w retounen dans le passé. E dans le passé ki trè enpòtan. Se ke te gen plizyè sivilizasyon dans le monde ki te trè avanse. Ou gen sivilizasyon azyen, azyatik lan, ou gen sivilizasyon ewopeyen an, epi ou te gen yon sivilizasyon ki rele Mayen e Enka. Sivilizasyon sa yo, ke w vle l, ke w pa vle l, yo te si tèlman avanse kote ke plizyè liv ekri sou sivilizasyon sa yo, e yo demontre w osi fòs yo, fòs entèlektyèl yo, fòs kapasite nan tout atrè posib. Fò w pa denye l. Jodi a, yo gen dwa di w ke yo pa egziste ankò, men se pa vrè. E se lan sa ke nou prale jodi a. Lan Popol Vuh, gen yon dokiman ki rele Popol Vuh, ki pale w de sa k rele sivilizasyon mayen avèk Enkas yo. Kote ke yo pale w de youn lan pi gran lidè ki rele Mèchi. Mèchi, se li menm ki vin ba ou les Mexicains. So, Mèchi, se te sa k rele le plus grand des pères ki fòme sa k rele le peuple mexicain. E youn nan bagay ki enteresan, se lè w ap li on nèg ki rele Diego Durand, li fè w konnen ke lè l te vini antanke emisè de la reine Elizabeth et Ferdinand, e ke li esplike w ke li te rankontre yon chaman ki pale l de sa k rele Mèchi, e ke Mèchi se li menm ki ouvri kounye a Lamè Wouj, ki pase lan Lamè Wouj, e ke kounye a k al rete lan yon rejyon ki rele Youda. E lan Youda a, kounye a, se la li vin konkeri tout peyi ke rele Kanada. So, lan Youda, li vin rankontre Kanada, epi kounye a, se apati de la kounye a yo vin migre o sid, e ke kounye a yo vin rete kounye a lan rejyon ki rele New Mexico, oubyen yo rive menm jiska Georgia, jiska kan ke yo vin antre kounye a lan rejyon ki rele Perou, oubyen tout kote sa yo, epi vin kreye tout lòt sivilizasyon ke w genyen jodi a. Men, sa dwòl paske li pa sanble yon istwa ke w pa konnen. E se dwòl paske lè m antre anndan istwa la, mwen jwenn anpil paralèl. Men èske paralèl sa yo se verite? Paske si se verite, sa m aprann lekòl la, li pa jistifye. E fwa sa, m te oblije ale dirèkteman pou m konprann li. E ke lan yerachi de Moyiz, oubyen Mèchi, ou vin jwenn kounye a yon gran lidè ki rele Quetzalcoatl. Quetzalcoatl, li menm, li te pitit li ki te rele Salomon, li te vin kounye a, vin antre kounye a an relasyon avèk yon rèn ki te rele larèn Kalifa. E avèk larèn Kalifa kounye a, yo vin fè yon pitit ki rele Salomon II. E ke pitit sa a grandi lan yon rejyon ki rele Jaragwa. E lan rejyon Jaragwa sa a kounye a, se la li vin renye sou tout sa k rele Letyopi oubyen Lendia. E ke apati de moman sa a kounye a, ou vin genyen yon pèp ki fèt de de gran nasyon. E pèp sa a, li rele pèp Itiyen oubyen Atlen ou Atyen. E ke pèp sa a, se li menm ki te kontwole tout tè sa yo. Waw! Èske ou te konnen ke rejyon de la Grand'Anse et la Petite Anse e rejyon ki rele sa k rele Leyogàn, se rejyon Jaragwa ke l te rele? Ou gen dwa pa t konnen. Èske ou konnen ke twazyèm jenerasyon apre wa ki rele Salomon II, li, dam sa te rele la reine Ana Akan, oubyen jou jodi a yo rele l Ana Kahona. E lan tout atrè sa yo, ou gen dwa poze tèt ou kesyon. Èske se yon verite li ye? Bon, pwoblèm nan se ke gen twòp liv distwa ki pale w de moun sa yo e de fòs moun sa yo atravè lemonn antye. Men jou jodi a, si sa m di w lan se verite, ou ta sipoze grate tèt ou anpil, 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 paske li vin fè yon konfizyon jeneral avèk sa w konnen de non sèlman de listwa, men osi de la relijyon. E se youn nan rezon ki fè ke m te oblije kreye sa k rele Awaken Foundation. Awaken Foundation lan, li se yon antite ki pa relijye, men ki espirityèl. So, ki se yon church, se yon legliz ke nou ye. E nou ale dirèkteman lan laverite e osi la distinction de la vérité. Gen twòp divizyon. Nou konnen deja ke relijyon an se li menm ki premye kapab mete divizyon anndan pèp nou an. Gen plizyè divizyon a plizyè nivo. E m kwè ke fondasyon an li rive kote ke li atenn tout seksyon ki divize pèp ayisyen an. Paske lè w konn laverite kounye a, w ap reyalize ke pa gen nesesite pou nou divize antanke pèp, paske men ki kote nou sòti. Men an menm tan, li ba ou kounye a yon pi bon eksplikasyon pou ki moun kounye a ki kont pèp ayisyen an. Paske lè w konnen kounye a verite a, w ap reyalize egzakteman ki moun ki kont pèp lan e pou ki rezon l kont pèp lan. Sa se yon pwoblèm ke nou genyen antre, avèk nou tout la ki la, ki rele Ayisyen. Se ke nou panse ke politik lan se li menm ki pral ba nou yon solisyon, epi lè yon moun antre o pouvwa, li reyalize ke li pa t janm te gen fòs, gen toujou gen yon lòt moun ki sou tèt li. E ke jou jodi an, lè ou antre lan atrè espirityèl lan, menm lè w ap priye, se kankou Bondye pa vle tande priyè w. Èske gen yon rezon pou sa? E laverite se ke li toujou tande kè w, li pa tande pawòl ou, paske sa w ap di an, li pa sòti jan w panse ke li sòti. So, sa yon moun di e ke sa ki konprann e sa l vrèman vle di, se twa bagay ki konplètman diferan. E ke Bondye, se lè ou antre nan yon soufrans e ou pale avèk kè w, se lè sa a li vin aji pou ou e li aji anndan w. Se ki vle di ke ou gen yon pòt ki dirèkteman lye avèk Granmèt lan, e pòt sa se yon pòt emosyonèl ke li ye. E fò m di nou sa, pou ouvri l, gen de sikonstans pou pase nan lavi an ki pou pèmèt ou ouvri l. Gon lòt aspè tou, se laverite. Lè w konn non Papa a, ou ka al jwenn li pi fasil. Ou pa bezwen entèmedyè, fò m di w sa. Entèmedyè lan, se li menm ki rele la relijyon. Se pou sa lan entèmedyè lan, ou gen sa k rele Mohammed, ou gen Allah, ou gen Jesus, ou gen yon pakèt lòt moun ki la, ki entèmedyè w paske ou pa pwòp ase pou vin devan Granmèt lan. Men an menm tan, moun sa yo mouri. Moun sa yo pa vivan, moun sa se espri yo ye. So, w ap mande yon espri pou ede w pou al wè yon lòt espri, pandan se tan la ke ou menm ou se yon kò avèk yon espri ladan l. Bondye pa janm mande w pase pa entèmedyè. Menm lè ke Labib di w ke gon entèmedyè ki rele lakretyènte oubyen Kris. Men an reyalite, lè ou kòmanse konprann kijan Labib lan te kreye, e ke fò m di nou sa, gen anpil pastè ke m renmen deyò a, kankou pastè Jennings, kankou gen plizyè lòt pastè ki reyèlman kle sur la Bible, e ke prensip yo, m renmen yo, m renmen prensip yo, m renmen istwa lan ki ba ou sa ki rele moralite, men an reyalite sa ki enpòtan se ke lè yo konprann egzakteman ki kote sous moralite a sòti, e ke sous sa se la l sòti lan Meksik, li vin kreye yon konfizyon. E m espere ke cognitive dissonance lan pa prete anndan nou pou n pa kite nou avanse. So, sa se youn nan bagay ke mwen menm nou la pou nou ede tout sa k rele relijye yo pou yo konnen laverite. Paske laverite an, li di w li ankò nan Labib, si se kretyen w ye, li di w ke évoque-moi et je serai là pour toi. Ce qui veut dire que chache l de tout ton cœur, de tout ton âme, epi l ap vini. So, si w vle pase pa yon entèmedyè, ou gen dwa fè sa. Si w santi w twò fèb, oubyen si w santi w pa pwòp ase, ou gen dwa fè l. Men an reyalite, se yon relasyon pou w gen avèk Granmèt lan. E se yon eksperyans pou w fè, paske eksperyans lan se konesans. Li pa baze ankò sou sa k rele lafwa. Li baze sur la connaissance. E la konesans pa gen moun ki ka retire l nan men w. Ou gen dwa gen lafwa jodi a, epi kounye a m ba w de twa ti bagay, epi ou kòmanse doute. E se pa fòt ou non, se tèm lan. Tèm lan li gen yon asinyasyon de dout ladan l. Ce qui veut dire que lè w konn yon bagay, pa gen moun ki ka dewoute w. So, se youn nan bagay ki enpòtan pou nou. Ki vizyon nou pou Ayiti? Vizyon nou pou Ayiti, se la connaissance à tout prix. Paske nou gen twòp lidè ann Ayiti ki pral apiye tèt yo sou yon sistèm gouvènemantal oubyen yon sistèm feyodal ki te egziste e kreye pa les Romains. E sa, se yon pwoblèm li ye, se yon pwoblèm tèt chaje. M pa konnen si nou tande m byen. Alo? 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 Non. Ok, eskize m wi. So, lan ka sa, m ka di ke youn lan pi bèl apwòch ke nou genyen, se ke lè nou konprann sistèm sa, n ap reyalize ke li la pou siprese yon gwoup de moun. Tout lwa yo kreye pou siprese moun sa yo. E lwa sa yo, si w pa konprann yo, si w pa konnen yo, kankou maritime law, ki vin sa k rele les lois internationaux, oubyen isit la an Amerik, ke w rele the UCC laws, si w pa konprann yo, w ap reyalize ke ou pèdi twa ka lan vi w. Paske gen anpil kote ou p ap janm ka rive. E si w panse ke se lè w al travay yon djòb de 9, de 8 è pou 5 è de l'après-midi oubyen 9 è de l'après-midi, ou poko prèt pou w rive lan destinasyon de wealth. Deja ou vini sa k rele yon esklav modèn. E se konsa l te toujou ye. Se konsa yo te kòmanse sa k rele indenture servitude. Se konsa yo vin pran peyi ki rele Lamerik lan. Yo pa t fèt jan ou panse ke yo te fèt lan. Wi, se vre, te gen toujou gen gè kote ke yo kont pèp nwa lan. E lè m di w nwa lan, se paske se tèm sa ke nou itilize pou tèt nou jodi a, men an reyalite yo te rele nou peuple de couleur bronzée. Sa se an kreyòl, bon kreyòl. E gon lòt tèm ki itilizab osi, se li rele Éthiopien. So, le terme éthiopien vle di ke moun de peau brûlée. Ok, se vrèman siyifikasyon an sa. E ke te gen plizyè Etyopi. So sa nou wè kounye a pou Vision d'Haïti, se konesans lan, kote tout kritè sa yo sòti. E poukisa jou jodi an, on moun ki ta vle fè on bagay pou peyi an, l ap monte sou resif. Paske li pa konnen atrè sivil sa, atrè teknik sa, li pa konnen l. Dezyèmman, konnen sa k rele la vraie histoire. Paske si w pa konn istwa, istwa de moun pa w yo, pèp ou an, non pa sa yo ba w lekòl, paske sa yo ba w lekòl, se menm moun yo toujou, se menm moun yo ki ekri liv yo, ki mete l anndan curriculum ou, e ke jodi an w ap aprann non yo, e ke ou panse ke sa yo di a se verite, men ki pa gen anyen a vwa avèk laverite. E bagay sa a, men kijan pou defini l tou. Plizyè peyi gen plizyè istwa, men lè ou mete tout istwa yo, ou sipèenpoze yo, ou vin reyalize ke gen de pwen denominatè komen. Pwen denominatè komen sa a, yo pa ka retire l. Sa se vrè istwa lan. Lòt lan ki apiye sou tèt li, se vizyon e pèsepsyon pa moun lan. E kounye a, lè w konprann vizyon e pèsepsyon pa moun lan, a vu de plusieurs, non, plusieurs points de repère, ou kapab detèmine emosyon moun lan, sans a emosyon moun lan, karaktè moun lan, k ap di w istwa lan. E kounye a, ou gen dwa jije kisa ki verite, kisa ki manti atravè istwa ke li di w lan. Vwala, se konsa nou menm fondasyon an nou vini a yon pwen pa teyorik, men yon pwen pratik pou konn laverite. E nou priye anpil paske nou konnen ke se Granmèt lan avèk Sentespri an ki pral anime anndan w e ki pral di w men kisa k verite a, kisa k manti an. E li te difisil pou m sòti, fò m di nou sa, paske sa m vin konnen de peyi Dayiti, mwen menm pou tèt pa m, m pa t panse ke m te enpòtan a se pwen. Men nou tout te enpòtan a se pwen antanke pèp ayisyen. Alò, lan vizyon an, ki apre lakonesans, se kijan pou nou viv avèk youn avèk lòt. So, ki vle di ke ou konprann istwa lan, ou konprann les lois kounye a, epi kounye a ou konprann ke les outils ke yo itilize pou enplimante les lois. Ok? Lè ou konnen zouti sa kounye a, w ap reyalize ke youn nan pi gwo zouti ke yo itilize, se zouti monetè lan. Men daprè Labib, w ap konnen ke ki kote l sòti. Daprè Labib, si w se yon kretyen, w ap konnen ke les Phéniciens, se yo menm ki vini avèk sa ki rele komès. Se yo menm ki vin enstitiyalize lajan. Men pa bliye ke se te youn lan pèp ke Bondye pa t vle pou yo te viv. Youn lan pi gwo pèp ke l di aneyanti l, se te Jeriko. E lòt pèp yo, ou gen les Assyriens, ki vin les Syriens, e di w pa kite yo, moun sa yo, e yo menm k ap vin pi gwo ènmi w. Li di w ankò, les Phéniciens, se yo menm kounye a ki vin les Romains d'aujourd'hui, oubyen les Juifs d'aujourd'hui. Se menm moun sa yo ki rele Phéniciens, Phénicia. E ki kote y al enstitiyalize yo, si w konnen, si w konn Labib, y ale lan rejyon de pè yo. Rejyon de pè yo, w ap reyalize ke se Farawon ki ba yo kounye a la rejyon ke yo rele Palestin. Ce qui veut dire ke yo chase de yon andwa ki rele Kanaan, epi kounye a y al viv an Palestin. Ce qui veut dire ke jodi a, yo di w ke menm lanplasman teknik ki Jerizalèm, se an Palestin ke li ye, kote ke nou retire yo, nou retire de Kanaan, e ke kounye a, y ale an Palestin, epi kounye a yo di w ke se Palestin ki se sa k rele Kanaan, ki anndan Kanaan. Reflechi du pléonasme. E si w t sonje sa m t ap di okòmansman de l'histoire de Mèchi oubyen Moïse, w ap reyalize ke lanplasman ke yo di w lan, se pa anplasman ke yo di w jodi a. So, lè w konprann kounye a ki zouti yo itilize, e youn lan pi gwo zouti se lajan, w ap reyalize ke wi se vre lan sistèm ke n ap viv jodi a, nou pa ka viv san ke w pa gen lajan, se li menm ki distenge w anndan kominote an, se li menm ki fè w vin tris, pòv, se li menm ki fè w strese epi depouvu, se li menm ki menm kraze fwaye, se li menm ki a la source de tout les problèmes ke w genyen jodi a. Pi gwo divizyon an, se divizyon finansyè. Lè w mande yon moun ki rich, kisa pou l genyen pou l pi kontan, li di fò m vin pi rich. Lè w mande l konbyen kòb, li di l pa konnen. Ce qui veut dire ke pa menm gen yon nivo pou kapab stope, pou kapab santi w alèz. Paske moun ki pi, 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 pi pa bon an, oubyen ki gen plis strès la, se moun ki pi rich lan. So, ki vle di ke nou konprann kote ke lajan enpòtan. Men nou konprann osi kote ke se li menm ki anpeche pèp nou grandi. So, youn nan pi gwo vizyon ke nou genyen anndan fondasyon an, se kreyasyon de yon vil ki rele ETA. So, ETA, se te premye non ki te pou il ki rele Ayiti jodi an. So, ETA, se yon tèm ki ebre, men se yon tèm, jan m te di w lan, ki denonse il lan. Se te de mo il lan te ye. E ke lè blan mete l lan sans pa li, li ba ou Ayiti. Men, se pa sa l te ye. So, ETA, ki jan de vil li ye, se te, l ap kòmanse premyèman avèk yon vil agrikòl. Poukisa yon vil agrikòl? Se paske nou panse reyèlman ke, premyèman, la nourriture, si w vant ou pa plen, ou pa ka reflechi vrèman. Si w pa gen tout zouti, tout abilite pou kapab fè sa w bezwen an, paske tè w lan kapab pwodui, se yon tè ki fètil, e ke l ap difisil. Men, w ap konprann osi, e Ayisyen gentan konnen ke depi w travay latè, e ke w ap fè manje, w ap toujou jwenn yon ti elikoptè k ap pase, epi poul ou ap mouri, oubyen, you know, plant ou ap mouri, e ke le landemen, w ap mande tèt ou sa k pase, men ou te sonje ou te wè ti avyon an. Se ki vle di ke sekirite a, se youn nan pi gwo atou ke nou genyen pou tèt pa nou, pou sa n ap fè jodi a. So, sekirite avèk agrikilti. E kijan, ki veyikil ke nou pral itilize pou nou achemine tou sa, li rele Diaspora Heritage Credit Union. Fò nou gen pwòp kredi platfòm nou, ok? E lan platfòm de kredi sa, nou pral bay tèt nou tout sa ke nou bezwen antanke zouti. Se zouti nou bezwen. Men gen youn nan bagay ki enpòtan lè ou pral kreye vil lan. Li gen yon estrikti ladan l kote ke tout kominote a, avèk tout dyaspora ki pral konstwi vil sa ansanm, yo pa ta sipoze peye pou ni kay, ni manje, ni tout sa ke kominote a pwodwi. Se lan sans sa nou pral reyalize ke si pa gen yon kòb ki sòti, èske ou bezwen vòlè? Non. Èske ou bezwen tiye moun? Non. Èske ou bezwen rayi youn a lòt? Non. E apati de la, ou gentan retire 80% de pwoblèm teknik an Ayiti. Moun k ap tiye moun yo, k ap kidnape, se pou kòb. Si pa gen kòb ankò, yo pa ka kidnape w. Men kisa k pral genyen ki pral ede kounye a kominote sa a grandi e li vini sa k rele yon blueprint pou tout lòt vil ki pral fèt? Lakonesans. Lakonesans ki ba ou kounye a lafòmasyon. Ou pral fòme pitit ou. Se sa nou te vle okòmansman. Gen yon pwofesyon ki kapab anndan w ke pa gen moun ki ka retire, kote ke sa w ap fè a, ou p ap fè l paske li pral rapòte w kòb, paske ou pa bezwen kòb ankò. W ap fè l paske ou reyalize ke li fè kè w kontan, ou jwaye, paske lè w fè yon bagay ki bon e ke tout moun savoure l, epi waw, quelle merveille, li vo plis ke si w te bay kòb. Kounye a, lè w ap travay pou rive lan aspè pwofesyonèl sa a ki grandyoz, frè mwen, pa gen anyen ke pèp nou an pa ka fè. E jou jodi a, se pa konsi ke nou pa ka rebondi, poukisa? Nou pa gen kòb deja. Ke w vle l, dola ameriken an pa pou ou, pa ta sipoze menm itilize an Ayiti. Goud lan, li pa pou nou, se menm yo menm lan ki prete l nan peyi etranje, ki m kwè se an Almany, yo vini isit lan avè l, se yo menm ki ba l valè, e se yo menm ki devalorize l. Se ki vle di ke, ke w vle l, ke w pa vle l, yon sistèm monetè jodi a pou peyi Dayiti, se yon bagay tèt chaje l ye. Bon, li gentan midi edmi, nou te kòmanse egzakteman a midi 10, m te fè 30 minit lan pou m ba ou platfòm sa. M konnen ke li enpòtan pou nou konprann sa k ap fèt lan jodi an. E fò m di nou sa, m renmen nou anpil e ke m espere ke lòt semèn, egzakteman a midi, n ap rankontre pou dezyèm aspè a, ki se konponan dirèkteman anndan ITI a, kote ke n ap bezwen pou ou fonksyone. Mèsi e orevwa. All right.